Yon moun ki mouri nan Jezi gen plis valè pou yon moun k ap viv nan peche. Alelouya. Frè m ak sè m yo, kounye a la, yon moun ki mouri, ou ta wè l kanpe, ou ta wè moun sa retounen l ap mache vivan, espesyalman Ayisyen, moun sa yo t ap di w, gade yon zonbi. Nou prale nan 1 Timote 5, vèsè 6, ki sa l di nou? Mais celle qui vit dans les plaisirs est morte. Moun k ap viv nan plezi, ebyen, ou mouri deja. Si se yon moun ki renmen rete nan fèt, al nan bal tout tan, ap pran plezi w, ou se yon zonbi, ou mouri deja. Si se yon moun ki chita k ap pale moun mal, se travay ou, se sa w ap fè, ou mouri deja. Si se yon moun lang long ou ye, ou mouri deja. Ou zonbifye deja. Si se yon moun ki renmen fè zen, ou zonbifye deja. Si se yon moun ki la k ap kritike moun, si se yon moun k ap bay manti, ebyen se yon zonbi w ye. Si se yon moun k ap viv avèk 2 fanm, 3 fanm, ou se yon zonbi w ye. Yon fi ki gen 3 nèg, 2 nèg, ou se yon zonbi. Yon moun k ap viv nan mastibasyon, ou se yon zonbi. Yon moun k ap fòtifye lachè, ou se yon zonbi. Yon moun k ap antre nan yon bagay ki pa gade w, ou se yon zonbi.